Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Sa depan de lè w ap gen pou gade videyo sa. Nou konnen sa k ap fè aktyalite nan moman sa, ok, nan peyi Lèzetazini, se TikTok. Sa vle di Etazini avèk Kongrè amerikèn yo te deside pou yo bani TikTok Ozetazini. Men pa bliye, anpil moun Ayiti gen kont yo ki lokalize Etazini. Anpil moun Ayiti gen kont yo, se yon moun laba ki fè kont TikTok yo pou yo nan yon sans pou l ka monetize. E byenvini sou chanèl Will Forever Motivation nan. Ok, 2025 sa, jan n te di w la, nou pral pataje videyo teknoloji, videyo ki gen rapò avèk monetizasyon, videyo ki gen rapò ak kijan pou fè kòb online. Tout moun ret branche. Si w fenk fè konesans avèk chanèl la, ta voye je w kote w wè t make s'abonner a. Ok, tape s'abonner. Epi klike sou yon videyo jis pou w ka jwenn ti klòch notifikasyon an, mete l sou all notification, epi konsa w ap jwenn tout dènye videyo ke n ap gen pou n poste yo. Selon tout dènye enfòmasyon ki rive jwenn nou, demen si Dye ve, 19 janvye, se ta dènye dat TikTok sou teritwa Etazini. Men pa bliye, gon dènye chans. Prezidan Donald Trump li menm, ki di li menm TikTok fè anpil byen pou li, e pa bliye gen anpil biznis Ozetazini, dè milye biznis, se TikTok ki ba yo viziblite, se TikTok ki ede yo vann pwodui yo genyen yo. Donald Trump di akoz de TikTok la, l ap bay yon ralonj pou 90 jou osito ke l moute. Si demen si Dye ve yo ta kanpe TikTok, Donald Trump li menm, apati de lendi, li menm li di l ap mete TikTok sou moun ankò. Sa vle di, ou menm ki te gen kont TikTok, pa dekouraje, pa bliye mezanmi. Nou pral di w dezavantaj ankò TikTok gen ladan l, sa vle di si yo ta kanpe l Ozetazini. Ou menm ki t ap viv Ayiti, k ap itilize Apple, sa yo rele iPhone nan, ke telefòn ou an te konfigire sou Etazini, sa vle di ou sible. Se tout presizyon sa yo n te pote pou ou nan videyo a, ok. Tchaw tchaw, a la pwochèn.